Nan videyo jodi a, mwen vin pataje ansanm avè nou yon teknik ki ka pèmèt nou vwayaje nan plizyè peyi pou yon ti kras kòb, pou yon ti monnen sèlman. Alò, gen plizyè teknik, men nan videyo jodi a, se sèlman youn ke m ap pataje ansanm avè nou. Petèt nan yon pwochèn videyo, m ap pataje lòt teknik yo ansanm avè nou. Silvouplè, lè w fin gade videyo sa a, rann mwen sèvis la, ede m pataje l, konsa yon lòt moun a gen chans tande enfòmasyon an. M ap pataje enfòmasyon avè nou gratis, mwen menm an retou, mwen mande nou pou nou ede m pataje videyo yo. Epi, konsa tou, n ap motive m. Ok, ann ale rapid nan videyo a. Ki teknik m vin pataje ansanm avè nou? Ann di ou menm k ap gade videyo sa a, si w ap viv Brezil, oubyen w ap viv Chili, oubyen w ap viv Ayiti, oubyen tou w ap viv Sendomeng, m pa konnen, nenpòt kote w ap viv la. Ann di ou vwayaje w al vizite Arjantin. Nan ka sa a, kisa w ka fè? Ou ka tou pwofite vizite Irigwe, paske Irigwe tou kole ansanm avèk Arjantin, e li p ap koute w anpil kòb pou w sòti Arjantin pou w al vizite Irigwe. Nan ka sa a, olye w vizite Arjantin sèlman, lè sa a w ap vizite 2 peyi ki se Arjantin epi Irigwe. Ann di w ap viv Sendomeng, w al vizite Espay. Lè w rive Espay, olye w vizite sèlman Espay epi pou w retounen Sendomeng kote w ap viv la, etan w Espay nan, tou pwofite al vizite Pòtigal, paske Pòtigal tou kole a Espay. Tou pwofite al vizite Frans. Ou wè sa m di w, lè konsa, l ap koute w mwens kòb. Olye lè w rive Espay, ou vizite sèlman Espay epi w retounen Sendomeng, lè konsa, pandan w Espay nan, tou pwofite vizite tout peyi sa yo ki tou prè a. Kwè m si w vle, l ap koute w mwens kòb. Nan ka sa a, w ap vizite plis peyi pou yon ti kras kòb. Ann di ou sòti Ayiti, w al vizite Etazini. Ebyen, pandan w Etazini, sa w ka fè? Ou ka tou pwofite vizite Meksik, oubyen w ka tou pwofite vizite Kanada, paske peyi sa yo, yo tou kole. Alò gen fwontyè. Lè konsa, l ap koute w mwens kòb. Olye w rive Etazini, epi ou fè yon ti tan Etazini, ou retounen Ayiti, pandan w Etazini an, tou pwofite vizite Meksik. Meksik tou kole la a. Tou pwofite vizite Kanada. Teknik sa a se yon bagay ki ka fè w vwayaje nan anpil peyi pou yon ti kras kòb. Ann di w ap viv Brezil epi w al vizite Turquie. Ebyen, lè w rive Turquie, olye w vizite Turquie sèlman, tou pwofite vizite Grès, paske Turquie gen fwontyè avèk Grès. Lè konsa, l ap sòti w mwens kòb. Olye w rive Turquie epi aprè pou w retounen Brezil, tou pwofite pandan w Turquie a, tou vizite Grès. Lè konsa, l ap koute w mwens kòb. Epi w ap vwayaje nan plizyè peyi pou yon ti kras kòb. Sa m pataje ansanm avè nou la, se youn nan teknik ki ka pèmèt ou vwayaje nan plizyè peyi pou yon ti kras kòb. Ou vwayaje, olye w retounen pou w vizite yon sèl peyi, pandan w nan peyi ke w al vizite a, ou tou pwofite vizite 2 lòt peyi ankò ki tou prè. Lè konsa, li sòti w mwens kòb. Sa se yon teknik ke m pataje ansanm avè nou gratis ti cheri. Mwen menm an retou, m ap tann nou ede m pataje videyo a. Konsa, n a ankouraje m. Ou menm ki gade videyo a, si w gen kesyon, si w gen dout, ou ka kite yon kòmantè, ou ka poze kesyon w yo, m ap trè kontan reponn ou. Nou konnen mwen menm, vwayaje se yon bagay ke m renmen anpil, mwen toujou di nou sa. Mwen fou pou sa. Donk, teknik sa yo, si m genyen yo, mwen ka pataje yo ansanm avè nou. Si w poko abòne ak chèn nan, pa bliye fè sa. Mwen toujou pataje anpil videyo, mwen toujou bay anpil konsèy. Nou konn non an deja, se Alexandre Diné. M ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo.